Bonjou, bonswa la fami, se avèk anpil plezi Nazar Officiel kontan antre lakay ou jodi a. Donk nou pral fè yon gwo show avèk yon gran tonton atis entènasyonal El Shabazz Nigga. Yeah. Donk atis la deja sou plato a la, Nazar Officiel deja byen plante lè dekò dèyè kamera, se Sheltersen Dubreuil de Tersen de Léogâne, my nigga. Donk nou pral pale de 2 gwo bout tonton pwojè atis la pral mete deyò. Okontrè, se pral yon gran bagay ki pral fèt, se pral gwo bagay, se pral konsè avèk yon pleyad DJ, yon pakèt atis. Donk, se sa k fè ke Nazar Officiel resevwa mesye a sou plato a la. Donk, nou pral gon pakèt pawòl nou pral pale, n ap obsève yon kout poz, n ap tounen. De retour après la pause, pa bliye ke ou lakay ou, w ap gade e prezantatè prefere w ki se Nazar Officiel. Donk nou avèk yon gwo bout tonton atis jan ke m te prezante l deja. Donk El Shabazz. Yo, what up, dog? Sa k ap fèt bro? Ah, ba nou poze a. Ou wè plato sa, plato sa se plato Nazar Officiel. Yes, sir. Aktyèlman la, m lese l avèk ou. Kòman nèg ye menn? Bon, m kapab di mwen anfòm, m djanm. E El Shabazz, yon atis ayisyen ki ap evolye a lechèl entènasyonal menn, e kòman monte d'adrenalin nan ye menn? Kòman e ou jere aspè sa menn? Bon, m pap ba w manti men menm, peyi a e peyi mwen ke li ye, malgre jan sikonstans peyi a ye men mwen menm, li esansyèl pou mwen antre paske sa se peyi mwen egal malgre jan sikonstans peyi a, men mwen menm, M pa ka pa, m pa ka pa nan peyi m, lakay mwen m ye, se la m, la m, la m fèt, m pa, anyen pa ka anpeche m pa rantre nan peyi m monchè, oh! Ok bro, e bon sou menm sikonstans peyi sa ke n ap travèse a, moman de dèy, moman de doulè, e kisa k pouse w menn, aprè ke menn ou fin prepare 2 gwo bout tonton albòm aletranje menn, epi w chwazi menn ou di konsa ke vant sinyati la, grand premyè la, se Ayiti l ap vin fèt menn? Bon, sa k fè m fè sa, se paske mwen renmen lakay. Paske sa pral fè dezyèm vant sinyati ke m fè Ayiti. Premye a ki te albòm ki te Lakay se Lakay, m te fè Leyogàn, la, nan vant kay mwen, ou konprann? Egal dezyèm vant sinyati nan, mwen wè l te nesesè. Paske mwen vle pou moun yo konprann enpòtans peyi a, menn. Ou konprann? Pou dyaspora yo ki nan peyi a, m vle fè yo konprann, menn, piga nou kite Ameriken ap bann chalè, bann pwoblèm, kòmsi pou nou pa rantre nan peyi nou. Paske la se peyi nou li ye, whatever, pou, whatever gang, whatever. Men menm mwen lesansyèl, malgre jan sa li a, bon, m di fò m fè dezyèm vant sinyati mwen, m ap fè li lakay mwen ki yè Jakmèl, lakay mwen non, men nan peyi Jakmèl m ap fè dezyèm vant sinyati sa. W ap just chanje koulè sèlman, men se toujou Ayiti. Se toujou Ayiti. Yeah, toujou Ayiti. Paske mwen menm, mwen renmen Ayiti mwen menm. Mwen fyè de Ayiti. Bon, mwen pale la, gèt, m bliye drapo a menm. M bliye drapo a. M bliye drapo a, men non, se. N ap kite l pou vant sinyati a, paske n ap pase im nasyonal, nou moute drapo nou nòmalman. That's it, yeah. Ok, bro. Yo, e, ou sou plato Nazar Officiel Show, m te gentan di w li sa. Yes. E, antanke yon atis, man, ki ap evolye, e, nan yon sektè mizikal, m kapab di a 40 oubyen 50 pousan e mizikal ayisyèn nan, ou di mwens se ou vin evolye aletranje, kote ke w ap evolye nan yon lòt sektè mizikal ki ase avanse. Kòman w twouve Haitian May la, Haitian Music Industry a? Kòman w twouve l, man? Bon, pou m pa bay manti, fò m sensè avèk kesyon sa a, wi. Paske mwen menm, fò m sensè. Ou menm sensè avè w kesyon. Yeah, yeah, yon bèl kesyon tou, wi. Yeah, bro. Men, Haitian May la, chaje nèg ki egoyis ladan l. Ok. Nèg yo kòmsi nèg yo egoyis anpil nan Haitian May la. Nèg yo pa vrèman la pou ede yon lòt atis ki avanse. Nèg yo vrèman pa la pou sipòte lajenès. Paske nou gen yon jenès la ki an fleri. Nou gen yon jenès la ki chaje talan. Kòmsi men menm la, ale m prale men menm. Sa ale m prale. Egal ale m prale. Men fòk nou prepare de zòt jèn ki gen de talan nan peyi a. Pou mwen menm, mwen wè ke Etchema la, yo febli. Etchema la tou menn. Etchema la pa reponn a devwa. Pa reponn a devwa yo sipoze reponn nan. E dèyè gen de atis ke mwen menm, ke m pa konnen yo non, men ki gen non, ki genyen retni, mwen wè ke yo ta sipoze fè pli de gran choz. Ki gen de repètwa rich tou. Wi, wi, ou konprann? Egal la, mwen wè sa, sa manke. So, se la ke entertainment pa m nan rive, label pa m nan rive men menm, depi anlè Entertainment, mwen wè m chwazi pou mwen pran ankadre jenès sa yo ke m wè gen talan ki vle avanse paske mwen menm, bon, m ap pito avanse lòt kesyon toujou, m pa vle avanse, m pa vle twò cho, ou konprann? Men kanmenm ou nan Naza Officiel Show, sipoze cho. Ok bro, e non, nou ale dirèkteman paske jodi a la nou te vini pou nou pale de 2 album ke ou pral mete nan lari, e ki se Pa Pè Lanmò avèk Amerika ap tonbe Tankou Babilòn. Tankou Babilòn. Ok, kote enspirasyon sa sòti? Paske depi nan tit la, ou tou wè ke gen yon enspirasyon d'artistik. Kote sa sòti menn, e pou chwazi 2 tit sa yo pou bay 2 nouvo album, e m kapab di ke Pa Pè Lanmò, se yon kote ke ou endekse ke moun ki vle vin atake w ka vin atake w, men w pa pè pou w mouri, paske w ap defann ou. Amerika pral tonbe tankou Babilòn, nou konn istwa Babilòn nan deja. Donk lè w di Amerika ki se yon peyi de grand pwisans ki pral tonbe tankou Babilòn, kote enspirasyon sa yo sòti menn? Èske w ap viv sou tè oubyen dan lespas menn? Pale avè nou menn. Yeah. Bon, m ap ba w manti, mwen renmen misye anpil. Ap sa gade, kisa n ap panse? Mwen renmen sa, yeah man. Non men w nan Naza Officiel Show bro. Yeah, yeah, that's nice though. But Amerika pa tonbe tankou Babilòn, se yon album ke ki te gentan fèt deja, ki gentan kuit, ki genyen depi 3 zan kuit. Men album sa, chak fwa m gen pou m sòti l, m pa ka sòti l. Chak fwa pou m sòti l, m pa ka sòti l. Egal, nan dènye moman, lè album sa m genyen an ki di Pa Pè Lanmò a, ok, se tèm sa yo, se nan dòmi m resevwa yo. Se pa kòmsi mwen ki just di ok, m pral fè sa, album sa ki di Amerika pa tonbe tonbe Babilòn. Se son de par des révélations. Yo ban mwen tèm nan, epi, bon, ata mwen menm m te pè tou wi. M di, gyèt mesye, Amerika pa tonbe Babilòn, epi lè sa, sa pa fè m. Bon, apre sa, Pa Pè Lanmò a tou, yo vin ban mwen yon asirans. E se pa mwen k ap fè l, se yon fòs k ap mennen m, fòs k ap gide mwen. Epi tou, m di, bon, mwen aksepte l. W ap pase mesaj la. M pase mesaj la. E nou konn deja, Amerika se yon gwo fòs ke l te ye. Ke l te ye. Ou peze ke l te ye. Wi, ke l, wi, fò m peze sou li. Ke l te ye. Elabore menn, plato a e plato. Wi, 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 wi. E Amerika se yon gwo fòs ke l te ye. E mwen kwè ke tout moun ki li lapawòl, egal, y ap deja konnen ke n ap viv, non, bon, n ap viv nan dènye tan an, egal, sa te deja di deja dans le livre de Daniel, kote ke èg la gen pou tonbe, èg la gen pou tonbe. E nou konn kiyès ki èg la. E nou konn kiyès ki èg la deja. E nou genyen, m bliye non an, an anglè, se lion, lyon, an pa lion, non, se, bon, l ap vini, wi. Non, w ap bay li. L ap vini, l ap vini, l ap vini. E, apre lyon an, lòt animal ki nan pati nèj la, nèj la. Nèj, se ous. Aks, aks. Yeah. Aks. Kiyès ke l ye? Se Japon. Japon. Kounye a la, Chin, la Chin. Kounye a la, kiyès k ap mennen? Se Chinwa. Se Chin, Japon, e Chin wi. Kounye a la, tout bagay k ap fèt. Mesye, eskize, mesye, eskize m pale konsa, eskize, mesye. Lage, lage, lage. Egal, egal, tout sa k ap fèt la, li pa soti nan Amerika. Nan Chin li soti. Egal, sa gentan montre w deja, ou gen maladi kovid, kovid 19, kote l soti? Kote l soti? Kote l fèt? Kote l fèt? Amerika. Povrete. Sa yo pa vle pale a. Non, men kovid 19, yo te di ke se yon viris ki te soti nan peyi azyatik yo. Non, e pa vre. E pa vre. Mansonj? E pa vre, e pa vre. E mwen k ap pale, e pa vre. Ou konprann la? Egal, egal, egal. Gen bagay moun yo pa vle di. Men mwen menm, fò m di yo, pou ki rezon? Se sa fè ke non m se El Chabez la, wi. El Chabez. Bon, kite m poze lòt kesyon ankò toujou, paske m pa vle lage twòp moun. Donk, n ap fè yon bèl show. Yon bèl show, I love it. Ok. E nou rive nan yon pati kote ke ou pale de livre de Daniel, tout sa. Èske El Chabez se yon kretyen, ou di mwen se yon vodouyizan, ou di mwen se yon moun ki ret net? Bon, e m ap tou di sa tou, pa gen moun ki janm net. Ou pa ka net. Depi w sou tè sa, ou pa ka net. Depi w sou tè sa menm, ou pa ka net. Ou sèvi kanmenm. Ou ka pa konn sa w sèvi a, men ou sèvi kanmenm. E mwen menm, sa m ye? On est né vodouyizan. Non, non, men menm sa menm, m se yon òm espirityèl. M se yon òm espirityèl. Ki diferans òm espirityèl la avèk yon moun ki relijye? Gen yon gwo diferans, wi. Ok, m ap tann ou. Òm ki espirityèl la, se yon òm ki lib. Lespri l lib. Li pa mare avèk okenn choz de relijyon. Afè ke moun sa di m ke m pa ka bwè, sa di ke ou pa ka al la, sa di ke ou pa ka met cheve sa, ou pa ka manje sa, ou pa ka manje sa, e pa vre, e pa vre. Lòm espirityèl la li menm, on sèl sa l konnen, li konekte avèk la fòs divin ki est en haut, ki est Allah. Allah, se le grand architecte de l'univers. Men, moun ki relijye a, li mare avèk yon pastè. Men si w ap pale de Allah, Allah, nou konnen ke Allah e fè pati de kilt mizilman nan. Bon, ah, m byen kontan di sa. Non, tande, ah, m renmen kesyon, men, ah, m renmen kesyon, men. E ga, kesyon bèl, men. M renmen kesyon, men. E Allah li menm, se jis yon non diferan ke yo bay. Ke yo bay. Menm jan ou te kapab di ke mason di le grand l'architecte de l'univers. Temwen Jewova di Temwen Jewova di Jehovah Witness. E apa lòt kretyen yo ba l yon diferan non. Egal. Men li menm, li pa t janm te. Izrayèl yo rele, Izrayelit yo rele l El Shaddai. Yon ekip bagay. Men, li menm tèt pa l, li pa t janm te di, men ki jan l te di li rele li menm. Lè Moyiz, tande byen, lè Moyiz rankontre l nan mòn nan, lè l dèyè lè di kòmandman, li di, Papa, kiyès pou m di ki voye m? Sa l di, w ap di konsa, li menm mwen rele, je suis des, je suis AM des AM. Se sèl non sa Bondye bay. Bondye rele AM des AM, je suis. W ap di yo, mwen rele je suis. Egal lòt non ke yo ba yo, se pa li menm ki di rele l konsa. Diferans non, lè Bondye beni moun sa yo, yo di, a, Bondye beni m la, m ap ba misye non sa ki rele Jewova Jire. Men, e pa Bondye pa t janm te di non sa. Men se lè. Nou kite kad atistik la nèt la. Ayayay, nou tonbe nan piblik, wi. E sa mwen la, e sa mwen la, e sa mwen la. M garanti w, m garanti w si nou rete nan limit sa la, n ap fè jounen an la. Wi, paske m ap tande, m ap poze kesyon. E m gen anndan tou, e m gen resous tou. E m gen resous. Ou konprann? Ok, men nou prale trè rapidman. Wi, paske m kwè bagay yo chè anpil. E o nivo de vant sinyati albòm nan, tout sa, e kòman sa gentan ye o nivo de preparasyon, e ki atis w ap gen, ki DJ w ap gen, donk ann pale men. Bon, e bon, e m kab di ke nou gen yon pwomosyon laj k ap fèt la di kote de Jakmèl, nou gen yon pwomosyon lou k ap fèt la. Ou konnen non atis yo konnen e Jakmèl yo ye, men nan moun sa ke nou genyen ke m konnen, nou genyen Fatal Trappa, Fatal Trappa li menm, e youn ki siyen avèk nan label pa mwen, label pa mwen ki se Depi Anlè Entertainment. So, Fatal deja la deja, nou genyen sòti di kote de Pòtoprens, nou genyen Desalini, sòti de Pòtoprens, egal nou genyen DJ Dado Mix, sòti de Pòtoprens, epi tou, nou genyen DJ Lynx, ki di kote de Jakmèl, egal lòt atis. Talè. Sa gen la ale. Egal, DJ Lynx. Yeah, DJ Lynx, egal, DJ Lynx nan, di kote de Jakmèl, ou konprann? Egal, nou genyen 3 lòt gwo atis ki Jakmèl, men, ou konnen, e atis Jakmèl yo ye, non an pa vrèman familyarize avèk mwen, men se 3 gwo towo, ou konprann? Ok, nan ki klèb, ou di mwens nan ki espas konsè sa ap fèt? Bon, m pa ba w manti, non an, ou konprann, m pa, se gade m ta gade non an, ou konprann? Ou kapab gade l, se sou telefòn ou. Ah, wi, telefòn mwen. Yeah. Oh, men la, men la, men la, men la. Ah, talè, m ap ban nou li. Ou konprann? Yeah, guys, se toujou nan menm kad Naza Officiel Show, nou avèk El Chebez, donk se yon atis ki entènasyonal, donk ki pral sòti 2 gwo tonton albòm. Albòm sa yo, se albòm ki pral fè grand premyè yo Ayiti nan peyi atis la, donk li pa chwazi lage yo aletranje non. E donk, n ap fè ti pale ansanm avèk li, epi li pral prezante nou pleyad atis avèk DJ k ap gen yo. Wi, egal, nou genyen Desalini, nou gen Volda le champion, nou gen Lova Mike, nou gen Fatal Trapper, nou gen De Manière, nou gen Blan Nono Resan, oh, atis Leogane nan, egal, egal nou gen yon tou, El Chebez, ki sòti de Louisville, Kentucky, Konprann? Egal. Epi nan yon mizik ou di nèg Difò. Wi, non, Difò a e rasin mwen. Lonbrit mwen, men kote m ap viv la, se pa nou la cheri. Anfòm, anfòm. Men egal, epi n ap gen DJ Dadou Mix, DJ Lens, epi de kote ap fèt, vant siyati ap fèt Village d'Or. Ok, se konbyen kòb vant siyati a ye? Vant siyati a, se 500 goud. 500 goud ayisyen. Se pa monnen. Bon, m ka di men menm, se yon kado m fè. Ok. Se yon kado m fè, yon kado m fè. Monchè, m garanti w ke nan show sa la nou gentan pale anpil de album yo men. Yes. Si gen yon limit, si gen yon pawòl, si gen yon mo ke w ta renmen ajoute ke nou pat gentan rive ladann, se kisa l t ap ye menm? Bon, sa l t ap ye, m t ap di ke tout atis, tout atis men, an nou mete tèt nou ansanm men, mete tèt nou ansanm, an nou ede lòt avanse. Paske nou gen talan lakay nou. So, poukisa ke nou pa ede yon lòt, yon lòt? Paske menm la, frè m, e pa de, m pa jwenn youn nan frè sa yo, nan etchenman la, ki ede m non. Malgre mwen menm, mwen ranje men m pou m pran kout men pou ka ede m, m pa janm jwenn non. E gen nan yo tou ki mwen menm mwen ede. Gen nan yo la menm menm Etchebez avan m te resi 59 ki menm menm ede. Lè menm menm bezwen pou m ban m yon lòt bra, yo koule m. Le bra koupe. Bra koupe. Men menm menm, m ba yo le bra pou men m di sa va, m di sa va. Men m konnen ke sa fè mwen menm, tèt pa m, Etchebez depi lè entertainment, mwen pa nan etchemay. M pa nan lin etchemay la men menm, m nan lin pa m. Nan lin depi anlè entertainment. Menm jan w te nan, menm jan w son òm espirityèl. Spirituel. Yeah, you feel me? Etchebez, se plis ke yon plezi pou m te gen w sou plato a. De même pour moi, de même pour moi. E donk, nou pale de tout et de rien, men se yon gwo show. E èske nou ka anonse sa? Èske nou ka anonse avèk fan yo ke Naza Officiel ap pote imaj pou yo nan konsè k ap fèt Jakmèl la? Ah, depi anlè ou mèt tou anonse sa wi frè. Depi anlè. Enben ok guys, se plis ke yon plezi nou t avèk Elchebez ki t ap pale nou de album ke li pral mete deyò. Pa bliye ke se Naza Officiel ki te la, e prezantatè prefere nou an, ti animatè de chouchou nou an. Donk dèyè kamera te gen Sheltersen Dubreuil de Tersen de Léogâne. Yo, kamera 1, Naza Officiel Show Elchebez. Thank you so much. Respect. Bon bagay, bro. One love. Cameraman nan, good job cameraman nan. One love for you, bro. For sure. Saj.